Bonjou tout moun k ap tande m nan dyaspora ayisyen an. Mèsi anpil pou atansyon. Nou pral pale de kisa ke nou ka fè pou Ayiti. Ok. Anpil moun aletranje, nou fè sa nou kapab pou nou ede fanmi nou, zanmi nou Ayiti. E li vrèman enpòtan ke nou kapab ede nou, ede paran nou, e zanmi ki pa genyen, ki vrèman nan difikilte. Sitou sitiyasyon Ayiti. Men, lè m fin reflechi, m wè gen plizyè lòt fason ke nou te ka ede Ayiti. Nou fè anpil transfè pou frè, zanmi, fanmi nou Ayiti. Men, e si nou te ka met ansanm, nou fè yon gwo reyalizasyon? Pa egzanp, yon konstriksyon de yon idwoelektrik. Yon bagay ki ka dire 50, 100, 200 zan. Poukisa li enpòtan? Paske lè w vin gade ke tout sa ke nou fè, nou fè l pou le court terme. Sa vle di nou pa fè yon bagay ki pral dire 100 a 200 zan. Epi, si bagay la pa ka dire 100 a 200 zan, e ki pa ka itil moun yo, pou sa ap fè, pou rann vi moun yo pi fasil, n ap toujou bezwen travay pi di isi a, nan nèj, nan tout fredi pou nou voye Ayiti. Men, si ke nou kòmanse reflechi avèk long term, kòmanse reyalize de pwojè ki kapab dire lontan e ki kapab ede Ayisyen. E lè m di idwoelektrik, sa pa vle di se yon bagay, se sèlman sa, paske gen plizyè lòt bagay. Paske m di sa, se paske se yonn nan bagay ki enpòtan anpil. Paske si yon moun ou pa gen elektrisite, gen anpil bagay ou pa ka fè. Si w ap gade atravè aletranje, pifò bagay ke moun yo reyalize, se avèk elektrisite. Elektrisite se yonn nan bagay ki rann vi tout moun pi fasil. Ou kapab fè anpil, anpil bagay avèk elektrisite. Elektrisite se pouvwa, se power. Yo rele sa power. Men sa vle di, ou bezwen sa pou kapab ede moun yo, pou fè machin yo mache, e yon seri de gwo, gwo materyèl fonksyone. Ou konprann? Paske gaz chè. Men si w te ka fè elektrisite disponib pifò kote an Ayiti, bagay yo t ap fasil, bagay yo t ap vrèman, e pa, m pa di fasil fasil, men bagay yo t ap amelyore anpil. Paske, e se jan de bagay sa nou bezwen. Donk, pa egzanp, lè w gen yon sous, oswa yon kanal dlo k ap prale, k ap ba moun yo dlo, sa se yon lòt pouvwa ankò, se yon lòt power ankò. Lè m pale de pouvwa, m vle di, m vle pale de pouvwa, de power, de sous, de sous de vi. Ou konprann? Donk, sa vle di, se jan de bagay sa nou bezwen, nou bezwen jan de pwojè ki kapab fasilite vi moun yo pou lon tèm. Donk, e li, m vrèman renmen pwojè ki te reyalize sou rivyè Masak, sou zòn Wanament. Li vrèman fè m plezi, li vrèman, vrèman fè kè m kontan ke nou te ka reyalize yon pwojè konsa. Men m kwè ke nou gen anpil lòt bagay ke nou te kapab fè. Paske Ayisyen aletranje, nou se yon pakèt, yon pakèt moun, nou gen yon pakèt kapital ki kapab antre nan peyi a. Nan sans ke m vle di sa, se pa pou di tankou ay gaspiye lajan nou nan nenpòt scam, moun k ap vin di w yo bezwen fè sesi, sela, epi se pran yo bezwen pran lajan. Men m vle di w se ke nou ka fè yon seri de bagay ki ka grandyoz Ayiti. E se pa jis tankou fè yon ti bagay, yon ti pwojè tou piti, men nou kapab fè gwo bagay ki ka avanse peyi a. Pa egzanp, yon kanal, nou bezwen pi gwo kanal toujou, nou bezwen pi gwo enfrastrikti toujou. Donk, esansyèl, se jis panse gran. Donk, panse gran, se anpil lòt bagay ke nou kapab fè. Epi se mete tèt nou ansanm. Ok, se mete tèt nou ansanm. Paske, a la fin de la journée, Ayiti, se pou nou, se lakay nou. Tout lòt kote, se pa pou nou. Paske tout lòt kote n ale, yo wè yo bezwen mande w papye. Si w pa gen papye, yo voye w tounen. Si gen yon bagay ki rive w, ki rive pitit ou, y ap voye w Ayiti. Donk, se pou yo. Sa vle di, se sa k fè, lè w fè yon bagay Ayiti, si nou ta reyalize yon bagay Ayiti, se pou nou menm, se pou tèt nou menm. Se pa sèlman pou moun yo k ap viv Ayiti, men se pou nou. Sa vle di ou pa janm konnen, ou gen arive nan yon laj, ou bezwen pran retrèt. Se Ayiti pou w ale. Bagay yo twò chè isi a. Ou konprann? Bagay, tout bagay chè. Vi a ka tèlman chè. Vi a chè Ayiti, men omwen ou lakay fanmi w. Ou ka jwenn yon moun k ap ede w, ou jwenn, ou ka ede yon moun, ou ka peye yon moun ki pou pran swen manman w, paran w. Men isi a, tout bagay chè, li chè. Donk sa vle di, se jan, se sa k fè ke m wè ke panse avèk e fè dè inisyativ. Ou konprann? Donk, menm si li se pa yon gwo, gwo bagay, men omwen, si nou, pa egzanp, vin a yon pwojè kote ke nou kapab fè yon stasyon de pwodui, tankou yon izin. An nou di, ou gen yon lokal nan kot lokalite lakay ou Ayiti, gen kote yo pwodui anpil pwodui agrikòl. Epi ou fè yon izin nan zòn nan, epi ou eksplwate, ou ekspòte, ou ekspòte pwodui a. Ok. Men si ou menm ou pa gen kapital la, ou ka atire yon envestè, yon envestisè. Ou ka pale avè yo, mande yo èske yo ka vle envesti nan pwojè a, èske yo vle envesti nan peyi a. Konprann? Atire, pale avè yo, antre nan kominikasyon. Konprann? Pale avè bòs travay ou. Yon seri de bagay konsa. Paske se jan de bagay sa yo, paske se twòp atansyon, se Ayiti, yo vann twòp move bagay. Se sa k fè tout moun pè Ayiti. Ou konprann? Nou pa ka tout moun nou pè, nou pè, nou pè, nou pa ka viv nan perèz. Tout vi nou ap viv nan perèz. Fò nou kòmanse viv vi nou. Ou konprann? On vi ki nan perèz, se pa on vi. On vi kote ou pa lakay ou, se pa on vi. Se pa on vrè vi, w ap viv a mwatye. Ou wè sa m di w la? Donk sa vle di m panse se sa ke nou bezwen. Nou bezwen yon bagay, nou bezwen de grandes initiatives. Ou konprann? Donk gen plizyè ide. Ou konprann? Men m jis di pa yon, pa egzanp, kanal, plis kanal, paske nou bezwen plis bagay sa yo. Se sa ki pwodui, se sa nou ka, se sa nou fè pou nou vann, se sa k ap ede nou. Se pa gouvènman pou nou tann, paske gouvènman an pa itil nan anyen. Se nou k fè gouvènman an, se nou menm ki pou peye gouvènman an, se pa gouvènman ki pou peye nou. Li pa fè sans. Ou pa ka tout moun ap tann se gouvènman, gouvènman. Moun nan fè yon ti jaden, li mande w gouvènman. Gouvènman pa ka voye l vin ede w nan tout bagay. Se ou menm ki pou ede tèt ou. Epi se sistèm dèt, tout jounen nou bezwen dèt pou nou fonksyone. Nou pa vrèman, vrèman bezwen dèt. An nou ka, yon seri de bagay, si nou met ansanm, n ap fè l. Se pa dèt, valè lòt moun, valè lòt kote, yo jis fonksyone, yo jis ak sa yo genyen. Konprann? Donk si w pa bezwen, si w pa nan twò ap bèl machin, bèl sesi, bèl gwo zizin, gwo zouzoun, ou pa bezwen depanse twòp bagay, twòp lajan. Ou konprann? Donk se jan de bagay sa yo, se ke premye bagay la se tèt ansanm. Vizyon, gen yon gwo vizyon. Ok? Epi, se sèlman sa. Gen yon tèt ansanm, vizyon, epi gen lanmou pou youn lòt. Donk, sa vle di m kwè ke gen ide kanal, gen ide power, elektris, idwoelektrik, gen ide gwo yon izin, gen ide ou ka fè izin kote ou fè ze, ou fè diri, gen Jackito k ap fè diri nan le Nòdès, e gen lòt e lòt, lòt, lòt k ap fè lòt bagay. Men sa vle di se jan de bagay sa pou nou gen, se pwodui lokal la ki enpòtan. Donk si nou ka pwodui, se sa nou ka, se la richès la, richès la soti. Se nan pwodiksyon. Men tout moun nou wè tande k ap ki gen zam, bandi bagay sa yo, tout moun sa yo pral jwenn yon bagay pou yo fè. E nan bagay sa yo, se sa pou nou fè, paske nou p ap jwenn solisyon ankò. Donk se pou chak moun jwenn yon bagay pou yo fè. Lè sa a, w ap wè tout e sekirite a diminye, moun ap vle vin vizite, moun ap vle vin depanse lajan nan peyi a. Epi moun ap vle vin envesti nan peyi a. Se sa w bezwen, ou jis bezwen moun ki pou vin envesti lajan yo, ki vin pran risk. Epi lè sa y ap bezwen sekirite. Y ap gen plis konpayi sekirite ki pou ba moun, ki pou ba yo sekirite. Epi plis moun ap jwenn sekirite tou. Paske plis moun gen sekirite an tèm de pwodui alimantè. Konprann? Donk se jan de bagay sa yo. Men politik p ap fè nou rive okenn kote. Donk prezidan, al vote yon moun, se pa sa k ap ede nou. Vote m p ap ede nou. Malerezman, paske nou eseye bagay sa yo 100, 150 fwa deja. Donk, jan de bagay sa yo pa fonksyone. Se vre nou bezwen yon bon leadership, men se pa li k pou ede w. Paske leadership la, se moun sa, se li ou pral peye. Se li, l ap tann, l ap tann pou peye l. Se pa li k pou peye w. Paske nou pran bagay yo alanvè. Paske se moun nan ki pou peye, se nou menm ki pou peye moun nan. Prezidan an se nou ki pou peye l. Se nou k ap peye pou madanm li, pitit li. Ou wè sa m di w la? Donk moun, nou, pèp la, oswa popilasyon an, popilasyon an dwe travay pou li kapab gon estrikti kote ke li kapab ede tèt. Sektè prive a, se li ki pi bon a fè a. Piblik, se jan de, w ap jwenn pi move rezilta. Ok? Pi fò bon fonksyonman aletranje, se konpayi prive. Paske yo gen yon responsablite. Yo pa ka fè nenpòt erè. Si yo fè yon erè, y ap pèdi biznis. Gon lòt biznis k ap pran l. Donk se sa k fè yo oblije bay bon sèvis. Donk lè w ap konte sou leta, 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 w ap toujou, w ap jwenn move rezilta. Gade EDH. Ou wè sa m di w la? Konbyen fwa ou tande moun jwenn kouran Ench? Konbyen fwa ou tande moun jwenn kouran yon ti zòn? Jwenn yon kouran pou yon mwa, 2 mwa, yon jou, 2 jou, bon, that's it. Se sèlman sa. Pou vi w. Tout jenès ou, se sèl kouran sa ou te konnen. Ou konprann? Ou rive nan yon zòn lòt kote. Ou konprann? Se jan de bagay sa yo, se ke se nou panse gran. Lè sa n ap toujou rete nan ti bagay yin yang, yin yang, yin yang. Sa vle di nou pa vrèman ka konprann, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm, vizyone, gen yon gwo vizyon. Chita sou YouTube gade yon seri de bagay k ap move nouvèl, yon pakèt vye bagay sou Ayiti. Se pa sa ki enpòtan. Nou menm tou k ap poste yon pakèt vye bagay sou de Ayiti, montre Ayiti nan gè, antre tèt li. Se pa sa ki enpòtan. Se nou kòmanse montre valè peyi a. Wi, se vre li ka gen mwens view, men se sa ki enpòtan, se sa k ap mete nou yon kote. E ok, mèsi anpil. M swete nou yon bòn jounen, bon travay, swete fanmi nou trè byen, tout bagay. E ok, n ap pale ankò.